Mwen menm, pou dat m konnen m ap viv nan zòn nan, zòn nan te tèlman bèl, m te rele isi a ti paradi. Men kounye a m pa konn ki sa k pase nan zòn nan, m wè zòn nan vin tonbe anba yon dezas. Ki dezas li ye, se fatra ki anvayi nou. Gade kote yon lekòl ye, gade kote yon legliz ye, bèl bagay k ap fèt pou enstwi moun espirityèlman, entèlèktyèlman. Men, timoun yo pa menm ka aprann, tèlman fatra santi nan tou nan yo. Mezanmi, pote kole, pote kole, pote kole, pote kole, pou nou wè sa nou ka fè pou Mòn Wouj, pou nou sove Mòn Wouj anba fatra. Men jodi a, se gras a Legliz Batis Sal e Limyè, Pastè Kodo ak tout ekip yo ki avèk lajenès legliz la, nou pran yon desizyon maten an pou nou wè kisa nou ka fè. Senyè, kenbe Legliz Batis Sal e Limyè, paske nou se moun ki pwòp, nou pa ka wè fatra. Se sa k fè maten an, nou pran desizyon pou nou kapab dechouke fatra nan Mòn Wouj.